Bonjour et bienvenue tout moun sou chanèl Claudy Création. Pa ezite kite yon like nan videyo sa, se fò plezi. E si se pou premye fwa monte sou chanèl sa, pa bliye abòne epi aktive ti klòch la pou pa rate youn nan chak videyo n ap lage yo. Ann kòmanse! Ann kòmanse! Dans le monde des super hits internationaux, l'Afrique est au top! Le sujet d'aujourd'hui, c'est MHD. MHD, le roi de l'afro-trap. Anpil Ayisyen tizè mizik menm jan avè m gentan wè de kiyès m ap pale la. Avan menm nou al pi lwen, n ap fè yon ti kout byografi de MHD. Men anvan tou, èske w abòne deja? Ou abòne chanèl sa deja? Si w pa t ko fè sa, m ap tann ou. Klike sou subscribe si pa w la an anglè, e si pa w la an fransè, klike sou abòne. Epi aktive ti klòch notifikasyon an pou pa rate youn nan chak videyo nou gen pou n lage yo. Orijin li se Gineyen Senegalè, depi a laj 15 an, MHD antre Lafrans, bèl vil Pari, nan diznevyèm awondisman, se la l te abite. Pa twò lwen yon site yo rele Chaufournier, site sa pote ti jwèt non, Site Wouj. Ey, ey, kite m di nou sa nan zòrèy, si se te nan peyi nou yo t ap di, Kote k chaje bandi. Depi l ap pale l toujou leve non katye kote l grandi a, wi, Site Wouj. Dayè li trè rekonèt sou non sa akoz de gwo afwontman li yo. Se la l grandi avèk 4 frè ak sè l yo e se la l fè tout ti videyo l yo avèk zanmi l yo. MHD se pi jèn pitit nan mitan tout fanmi l. Manman l se yon senegalèz k ap travay nan lekòl antanke kizinyè nan zafè bay timoun manje. Papa l li menm se yon gineyen k ap travay antanke enterimè nan zafè restorasyon. Bon, la, se poko fini, se poko fini, kite m di w. An out 2015, chans lan pral vrèman mache avèk MHD. Li te deplase al pran plezi jet ski avèk kèk zanmi l. Se la, pou blag konsa, li pral poste yon ti bout videyo sou Facebook an mòd selfie ki gen ladan l son orijin Afrika melanje ak trap. Ha! Bagay misye te ka pa menm imajine, nan kèk minit sèlman, videyo a pataje plis ke 2000 fwa. Plis ke 2000 fwa wi m di nou timoun. Se la, Afro trap la tou pran nesans e li rive sou anpil anpil moun nan 4 kwen mond lan. Avan menm mwen kontinye ou menm k ap gade videyo sa pou premye fwa, wi ou menm menm, ou menm menm. Toujou sonje abòne chanèl Claudy Création an pou ankouraje m fè plis videyo, pote plis enfòmasyon pou ou nan stil sa toujou. Mentnan, ann kite priyè pou n pran kantik. Après avoir parlé de sa biographie et son style, MHD 2021. Je suis King Kong, je suis King, King Kong, je suis King Kong, je suis King, King Kong. Menm jan chinwa a Wendy King Traka, wa rap kreyòl la te fè l nan peyi nou. Li pa nou, li pa nou, li pa nou. Pa gen deba, pa gen deba, se pa nou. Ebyen se konsa tou, MHD rapè afriken sa k ap evolye Lafrans lan, lave, lave lè a. Li retounen avèk Afro Trap la pi danble toujou aprè l te fin pase yon ti tan nan prizon. Si w mande m kòman l te fè nan prizon, m ap di w nou pa la pou n vin pale w de prizon MHD, ni nou pa la tou pou n jije l tou. Jan l te anonse l la, MHD debake ak tout chalè l. Yon videyo du jamais vu, super extraòdinè, mizik la ou pa ka pa danse l. Ha! Avèk MHD, bagay yo melanje nan mizik fransè a. Li pa retounen pou l fè w di, mwen pral tande mizik MHD fèk lage a non. Men jan m ap gade la, li retounen pou l fè w tande l menm. Li toujou posib pou bay avi pa w tou sou atis la nan kòmantè yo. Mwen ret kwè ke w gentan aprann anpil bagay sou lavi MHD. Si sa pap deranje w, pataje videyo a ak anpil lòt moun ou konnen videyo sa kapab enterese yo. Si w fèk dekouvri chanèl sa, mwen ankouraje w abòne ansanm avè l epi aktive ti klòch notifikasyon an yon fason pou pa rate okenn videyo nou lage sou chanèl la. Mèsi anpil, anpil ak ou menm ki pran tan pou gade videyo sa jiska lafen. E mwen menm tou, m te vrèman kontan pou m pote videyo sa ba nou. Babay tout moun, n ap kontinye tande m ankò nan yon lòt videyo sou menm chanèl sa. Claudy Création, Claudy Création, si w fèk branche chanèl sa sou Claudy Création, sonje abòne, like e kòmante. Si w fèk branche chanèl sa sou Claudy Création, yeah, Claudy Création, Claudy Création. Si w fèk branche chanèl sa sou Claudy Création, abòne, kòmante. Si w fèk branche chanèl sa sou Claudy Création, yeah.